Si w pa vle tande, ou p ap tande. E se konsa tou, si w ap tande, si w vle beni, w ap beni. Si w pa vle beni, ou p ap beni. Amèn legliz. Li di ke pawòl Bondye, pawòl la, li se pwisans Bondye. Kote ke li di li a, se nan Ebre 4 vèsè 12. Li di ke pawòl la, li gen fòs pou l pataje mwèl, dwat e avèk zo, pou l pataje sa ke ta di ke lespri avèk nanm. Se yon bagay ke m ap li trè souvan. Men kite m di w, nan dènye vèsè a tou, pawòl la, li se yon jijman tou. Kite m di w yon bagay maten an, tout sa w wè pandan w ap vin nan Salèm, tout sa w wè pandan w al nan legliz ou, ou tande, depi w tande l, yo pral sèvi avè l pou jije w tou. Amèn wi legliz. Tout sa w pa konnen, Bondye p ap jije w pou li menm. Bondye jis. Sa raple m yon revelasyon lè ke m te fè. Epi lè m fè revelasyon an, kòm m te di w, m gen yon konseye espirityèl, epi mwen rele Manno, lè l ap pataje li. Epi l di m, monchè, Bondye se yon Bondye ki enjis. Si gen yon bagay ou pa konnen, li pa ka frete w pou li menm. Ou konn anpil fwa nou bay tèt nou pwoblèm pou sa n pa konnen. M ap pale avè w, m ap pale avè w, m ap pale avè w, m ap pale avè w wi. Amèn wi, amèn wi, amèn wi. M ap mande w si w wè moun bò kote w l ap dòmi, teke l. Tande, teke l. Pa vre sister, pa vre? Ayayay, m kontan pou w dòmi la wi. Se ke si ou pa konn yon bagay, menm nou menm tou etanke paran, nou pa ka kale yon timoun pou sa l pa konnen. Nou pa ka enjis, kòmsi timoun nan pa konn yon bagay epi w ap pini l pou li. Li pa konnen l. Se ke Bondye tou, tout sa w pa konnen, li pa pini w pou li menm. Nou di, pawòl Bondye se yon pwisans. Tout sa k fèt nan Jan premye vèsè 12, li di, au commencement était la parole. La parole, di l avè m non, di l avè m non. La parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Sè ke tout sa k fèt, se pa lapawòl. Bondye di, limyè, limyè parèt. Li di syèl la, syèl la parèt. Li di tè a, tè a parèt. Tout sa w wè k ap fèt. Maten an tou, si w vin lakay Bondye, nan Jan, chapitre 11, vèsè 40, li di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Amèn legliz, amèn legliz. Se ke gen bagay, on sèl fason pou w ka wè l, se kwè pou kwè l. M pa tande, m pa tande, m pa tande, m pa tande. Si w pa kwè l, ou p ap janm wè l. Lè yo priye pou menm an, ou konnen w geri, se pou w kòmanse mache pou w geri. Ou mèt santi doulè a, epi w di m geri nan non Bondye. Amèn. Lè Bondye di l ap ba w djòb, ou te mande CV a, yo mèt di y ap pran on sèl moun, di Senyè, djòb sa ou ban mwen, ou ban mwen l nèt. Amèn legliz. Si tu crois, tu verras. Mesye yo, m te di sa lafwa dènyè a, lè yon doktè ou al lakay li, sèl mwayen pou l ka kontinye wè w fò w al fè egzamen an. Si w pa al fè egzamen li p ap bezwen wè w. Se egzamen pou revele sa w genyen. E li konsa byen Ayiti, depi moun nan al lopital, yo ba l preskripsyon, yo ba l fè egzamen, li pa ka fè l, sa k pase? Doktè neglije l. E konsa li ye lopital jeneral wi. Paske se egzamen an ki pou revele sa w genyen. Men lè m ap sèvi Lesenyè, m pa bezwen egzamen pou m konnen m geri de kansè a. Se kwè pou m kwè l. Amèn, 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 amèn. Lè m ap sèvi Lesenyè, m pa bezwen egzamen pou m konnen ke m geri de pwostat. Se kwè pou m kwè l. Amèn legliz. Lè m ap fè, dayè kite m di yon bagay pandan m ap di sa. Gen bagay ke egzamen pa revele. Lafwa dènyè m t al lakay on moun, moun nan di m li gen on men grate. Men ou mèt fouye nan aparèy, yo p ap wè sa k ba men grate a. Men lè n priye pou li menm, men grate a ale. Amèn legliz! Mwen di w gen bagay se kwè pou kwè. Pandan m rive Ayiti, mwen kote on ti jèn fi de 14 an. Nou t ap fè on ti dòmi, yo di m men on moun ap mande pou nou. Lè n vini, nou panse ke ti jèn fi a, 14 an, pral petèt mande nou lajan, yon bagay. M di, poukisa w vini la a? Li di, m vini pou w kapab priye pou mwen. M di, poukisa pou m priye pou ou? Li di, paske mwen santi mwen angaje. M mande angaje a kisa? Mwen gen yon palpitasyon ki pa janm pase. Men m di, poukisa w ap vini? Li di, paske m kwè nan Bondye. M kwè nan Bondye. M di, w aksepte Kris deja? Li di, non sèlman m vini pou m aksepte Kris, men m vini tou pou priye pou mwen. Mwen di li, sou fwa w, m ap priye pou mwen. Amèn, legliz, amèn. Mwen di, piske w deplase, ou vini la, m ta fè yon ti lannuit sou lafwa pa w, m ap priye pou mwen. Nou li aksepte Kris, m di nan non Jezi ke w pa janm santi palpitasyon an. Avan menm ke l kite kote m te ye a, m mande kòman w santi l, li di kè m pa bat ankò. An nou di mèsi Senyè! Mèsi Senyè! Se pa mwen menm non, men se pawòl la k pwononse li. Si l kwè, m ap priye men piske l kwè, epi l priye, epi l geri.